te voye kaka nan figi m nan. Sa reyalize m kareman men. M ap mache yon ledi men. Nèg yo fè m kaka, sa m peze. Non, oh. Non, e pa misye kenbe m nan kòlèt non. E pa ou sa ki te voye kaka nan figi m avan yè a? Non, non, e pa mwen menm non. E pa ou menm nan, e pa mwen menm non ki te voye twalèt la nan figi w la. E Dodo wi. Dodo? Wi, e Dodo. Kit se Dodo, kit se ou, se menm non, menm alkolik yo, m pa konn sa n ap di an la menm. E Dodo ki te voye twalèt la nan figi w la. Kòm ou di m e pa, kòm ou di m e pa ou menm, e Dodo, ki bò Dodo ye? Desann pi ba la, desann rive anba la w ap jwenn Dodo. Ay nan depa, ay nan depa. Sa m vle m ap fè Dodo sa e li menm nan, m wè frekan l. Oh Dodo! Sa k gen la? Sa k gen danje? Tèt frèt wi. Oh, m pa wè kontwòl boga menm non menn. Sa k pase bro? Yo, aprè m fè boga yon travay men. Sa ap ekri nan listwa. Sa w fè misye la? Sa yon kal k ap ekri nan listwa. Yo, men misye te gen tou manje nan men l. Men ma Djouvens, kounya, avan yè men, nou pa t janm wè misye, avan yè nou resi kwaze a misye. Djouvens kounya, e Djouvens ki wè l. Kounya, Djouvens di Dodo, men nèg ki te jete manje nan men nou an. Di kot misye? Nou kache. Men misye t ap pale a yon ti dam. Ti dam nan genlè pran nanm misye. Mwen menm a Djouvens nou kache. Pandan nou kache nou wè misye a yon bwate nan men l. Men n ap siveye misye pou n jete manje. Kounya, nan tèt nou e manje l ye. Kounya, pandan n ap siveye misye, n ap bat yon fason pou n kouri sou misye pou misye pa wè nou. Ha, mwen menm a Djouvens nou lage. San kapòt. Nou kouri. Pandan n ap kouri, misye pèdi nan tifi an. Pandan n ap kouri, n ap kouri, nou rive sou misye rapid epi, baw! Nou jete sa k nan men misye a. Sa misye fè? Pandan nou fin vire, nou fè yon koudèy. Nou wè e kaka byen sou misye, ki byen sou tifi an tou. Men kyèt! Oh! Yo Dodo, men misye wi min. Kisa? Men misye. Kote? Men misye anba a wi min. M ap pran w! M ap pran w! Alò tenten mesye! Lè nou kouri dèyè mesye, m konnen pa 300 mwen rive la, mesye, misye t ap tiye m. Lè m te vivan, e kouman ou te konn kouri dèyè m jiskaske ou tiye m? Anmwey!